Bonjou, bonswa entènèt, sa depan nan moman ke ou pral gade videyo an. Jodi a mwen vin prezante w pwodiksyon Elibil k ap fè on sipèb travay nan kominote ayisyèn nan. Elibil, se yon pwodiksyon ar, sinema e kreyativite. Nou gen on pwojè feyton ki titre La Révolution Mentale et la Révolution Finale. Klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo a. L ap voye w dirèkteman sou chanèl YouTube Prod Elibil la. Otomatikman ou rive, w ap wè pwojè a. Atansyon, gade akote chanèl YouTube lan, w ap wè yon kote ki make subscribe oubyen ki make s'abonner. Abòne oubyen subscribe epi aktive klòch notifikasyon an pou kapab rete an kontak ansanm avèk nou, pou kapab wè tout pwojè feyton e ke nou menm n ap genyen pou n lage yo. N ap tou pwofite fè w konnen Prod Elibil ap fè enskripsyon. Ou menm ki ta renmen pwouve talan w nan sinema, ebyen pòt nou louvri, plas yo limite, n ap pran sèlman 16 moun. Nou pa pran anpil kòb pou enskripsyon. W ap bay sèlman 250 dola ayisyen. Men, w ap bay yon frè pou mayo ansanm avèk batch, ok, epi dokiman, paske fòk nou fè fòmasyon pou ou nan sinema avan menm ke nou antre nan pratik ansanm avèk ou pou n kòmanse reyalize pwojè ansanm. Ok guys, donk nou menm nou pa fè casting, paske pou mwen, m wè casting kòmsi se yon vòl ki òganize. Paske, imajine w kòmsi yon casting ap fèt, ou bezwen sèlman 10 moun, epi w ale ou pran kòb nan men 20 moun, otomatikman ou fin pran kòb nan men 20 moun, epi lè fini se 10 moun ki kalifye, lòt 10 moun nan pa jwenn kòb li. Nou menm nou pa fè l konsa, but otomatikman nou pran 250 dola, nou pran w, nou fè fòmasyon pou ou, epi vwala, nou avanse. Alò, ou menm ki renmen sinema, ou menm ki ta renmen nan nivo Fednaelle, ou menm ki ta renmen nan nivo Strong, ebyen, m ap refere w Prod Elibil. Ok, Prod Elibil se youn nan meyè pwodiksyon k ap travay avè w byen, k ap fè fòmasyon pou ou, epi k ap ede w vann talan ke w genyen an. Ok guys? E s on plezi pou m te ansanm avèk nou. Gade nan fen videyo a n ap wè flyer an, epi ekri m, paske gen posibilite pou enskri alò pa MonCash, ok? Ou ka enskri pa MonCash, men avan, ekri m nan nimewo ki nan deskripsyon videyo a. Ok guys? Ekri m nan nimewo tou ki ou wè ki sou flyer an, ok? Ou mèt ekri m, epi m ap an kontak ansanm avèk ou, m ap pale avèk ou, w ap prezante w nòmalman, epi m ap fè w enskri pa MonCash, paske plas yo limite, nou p ap pran anpil moun, ok? N ap pran sèlman 16 moun. N ap pran sèlman 16 moun, e ke pou travay la, pou n kontinye avanse ansanm avèk travay la. Mèsi, se te yon plezi, ok? Bye bye.